Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an ke mwen vin poze, se videyo jodi an, se kijan pou konnen si yon fi renmen w oubyen èske se lajan w ke li renmen. So, apre videyo sa, m konnen m ka pa ka kouche lakay mwen, m ka pa ka ret lakay mwen, m ka pa ka dòmi, so m ap lage l kanmenm. Paske m son pa pè chay, m son gwo. Pwochèn videyo m gen pou m fè, m gen pou m fè videyo kesyon e repons. So, n ap poze m, m ap mete Facebook mwen, n ap ekri m sou Messenger, n ap poze m kesyon sou Messenger. Tout sa nou ta renmen konnen de mwen. Tout sa ke nou ta vle konnen de mwen, just poze m li e sou kontak mwen. M ap mete Facebook mwen, Messenger m, tout sa pou nou kapab ekri m. Epi mwen menm, pwochèn videyo m, m ap reponn tout kesyon ke nou ta renmen konnen de Daphne. So, ok, m p ap fè twòp tan, bon m kontinye avèk videyo a. Kijan pou dekouvri si yon fi renmen w oubyen si se lajan w li renmen? Pou konnen tip de moun sa yo, premyèman, kòman pou rekonèt tip de fi sa yo? Tip de fi sa yo, yo pa janm prete atansyon ansanm avèk ou vrèman. Yo pa janm prete atansyon avèk ou, ni lè w pale ansanm avèk yo, ni anyen. Li pa janm ekri w, li pa janm rele w, li pa janm la pou l reponn mesaj ou, li pa janm rete sou ou ditou. Sèlman si lè li bezwen yon bagay, tankou lè li bezwen yon bagay oubyen lè li bezwen pou prete l kòb, oubyen lè w ap fè l kado yon bagay, oubyen lè li nan nesesite w, lè li bezwen w, men li menm li pa janm la pou ou, men ou menm ou toujou la pou li. Sèlman li itilize w tankou se yon taksi, sèlman lè li bezwen w li rele w. Dezyèmman, li mande w pou tout bagay. Li mande w lè l bezwen al nan salon pou l fè zong li, li mande w lè l bezwen lave cheve l, li mande w lè l bezwen penyen, li mande w lè l bezwen mete perik, lè l bezwen mete grèf, lè l bezwen achte rad, achte sandal. Li mande w pou tout bagay. Li pa janm fè efò pou anyen. Li pa janm fè efò pou l di, bon, m bezwen tèl bagay, se mwen k ap achte l. Li di, bon, m bezwen tèl bagay, se mwen k ap bagay li. Li pa janm fè efò pou anyen. Men lè sa, li toujou disponib pou ou, wi, paske se li menm ki bezwen nan moman sa. Men li menm li pa janm, ou menm, li toujou fè an sòt pou disponib pou li, men li menm li pa janm disponib. Men kou l bezwen w, la li disponib pou ou, la li ka reponn mesaj ou, la li konnen ke w. Tip de fi sa yo, yo mande w tout bagay, tout, tout bagay. Tip de fi sa yo pi mal ke ata gaz. Ata menm kòb manje, se ou menm ki pou ba yo l. E twazyèmman, si li mande w yon bagay ou pa ba li l, l ap fache ansanm avè w. La, se la pou konnen ke èske fi sa, li renmen w oubyen èske se pou lajan w li renmen w, li ansanm avè w, oubyen èske se lajan w li renmen, se pa ou li renmen. Paske si li mande w yon bagay oubyen li di w voye yon kòb ba li, oubyen li mande w yon lajan, oubyen li di w pou achte yon bagay pou li, ou pa achte l, l ap deranje, l ap fache, l ap firye, li p ap pale ansanm avè w. Li ka menm arive bloke w sou telefòn li, li ka joure w, ou ka rele l, li pa pran telefòn ou, paske se te sa sèlman ke li te bezwen. Men se pa t ou menm vrèman ke li te bezwen. Paske ou pa reponn sèl avèk ti kapris li, li fache. Tip de fi sa. Katriyèmman, e afeksyon ke ou ba li, lanmou ou ba li pa resipwòk. W ap toujou wè ke li toujou, ou toujou an dout de lanmou fi sa, ou toujou an dout, ou pa ka konprann èske li renmen w oubyen èske li pa renmen w, paske ou pa ka konprann, paske ou wè ou menm ki toujou sousye de li oubyen li menm li pa janm sousye de ou. Ou wè lè w rele l ou toujou ap deranje l, tankou si w rele l pou fè yon ti pale ansanm avè l, li toujou okipe, li toujou di w l a rele w talè, li. Kòmsi ou toujou an dout de lanmou fi sa, ou pa janm konnen èske li renmen w vre oubyen èske li pa renmen w vre. Kòmsi ou pa ka konprann, ou pa ka konprann. Li pa janm ba w vrèman yon ti tan pou ou kapab demoutre sa. E pou dènye pwen an ki se tip de fi sa yo pa janm satisfè avèk anyen ke ou ba yo. Plis ou ba yo, se plis y ap mande w. Yo pa janm satisfè. Se plis w ap ba li, se plis l ap nan nesesite, e plis l ap nan nesesite, se plis kè l p ap janm kontan. Paske li toujou bezwen, yo toujou gon bagay yo bezwen, toujou gon bagay yo bezwen. Yo toujou ap ba ou neglijans pou fè ke sa ou pa ta dwe fè, pou satisfè avèk anyen ke ou ba yo. E kijan pou mete fi sa yo aleprèv pou konnen èske yon fi renmen w pou lajan w oubyen èske se ou li renmen? Si fi sa se ou li renmen, tankou w ap envite l soti, w ap wè sa. Tankou lè w ap envite l soti, ou pa vin chache l sou machin prive. Ou vin chache l apye. Si w rete lwen, tankou si se Ayiti w ye, w ap pran kamyonèt pou vin chache l. W ap vin, w ap pran kamyonèt, apre sa w al dèyè l, ou fè l mache, n al nan estasyon an, ou pran machin pou w soti ansanm avè l. Ou ka mennen l nan yon restoran, ou pa mennen l nan restoran de luxe jou sa. Ou jis mennen l yon kote pou nou manje dja. Si fi sa se ou menm li renmen, li p ap gen pwoblèm, li p ap deranje. Ou pa vin chache l ni sou moto, ni sou machin prive. Paske kounye a medam yo pa gen pwoblèm avèk moto paske yo di w moto yo pa pran blokis, yo pa gen pwoblèm avèk moto. Ou pran kamyonèt nan stasyon, ou ale, ou al chache l, apre sa ou fè l mache. Si se sou aprè midi li ye, ou fè l mache soti lakay li avèk solèy cho. Si fi sa pa renmen w, pou kòmanse l ap nwi pou l mache bò kote w, pou l al nan stasyon an pou nou pran machin. M pa bezwen di w. Men si li renmen w, li p ap gen pwoblèm ak sa. Li p ap menm rann kont se l ap ye menm. Paske l ap mache bò kote w, n ap pale, li p ap menm rann kont de sa. Moun k ap viv andeyò ki pa, kòmsi ki pa Ayiti yo, gon yon lòt bagay. Si nou pral chache fi a pou nou soti ansanm avè l, si w bezwen konnen si fi a renmen w, ou pa ou pa rele Uber, paske si w nan Uber, Uber trè sofistike, se tankou yon machin prive l te ye. Ou pa ni pran Uber, ni ou pa ni pran taksi. Ou ale ou pran Concho ansanm avè l. E, kòman? Yon sòt de kamyonèt tou, yon sòt de kamyonèt. M pa konnen. Ou just pran Concho ansanm avè l, ou fè l mache, n ale nan stasyon, nou pran Concho, apre sa lè n ap retounen, nou pran Concho, Concho mete nou kote l ap mete nou an, apre sa ou fè l mache a pye pou l vini lakay li. Se konsa. Si fi a renmen w, li p ap deranje w. Dezyèm bagay ki pou kapab mete yon fi a leprèv ke si li renmen w oubyen ke li pa renmen w, si li mande w yon bagay, oubyen li mande w kòb pou l fè luxe, pou l fè bèl bagay, sesi sela, ou pa bezwen konn poukisa, ou just di l non. Ou pa nan eksplike, ou pa nan di l konsa, m p ap ba w kòb lan paske m remake ke ou plis bezwen lajan m ke mwen, oubyen m pa gen kòb, se sa k fè m pa ba w. Ou pa gen eksplikasyon pou al ba l, ou pa gen kenn eksplikasyon pou al ba l. Ou sèlman di l non ke ou p ap kapab. Epi dja. Si li renmen w, li p ap deranje pou sa. Men si li pa renmen w, l ap furieux. L ap trè, trè deranje. Se te videyo sa ke mwen te pote pou nou. E mwen di mèsi avèk tout nouvo abòne m yo, mèsi avèk chak grenn moun ki abòne sou chanèl la. E si w fèk ap pase sou chanèl sa, mwen espere ke videyo sa se rezon ki fè w abòne. M espere ke si w pou nouvo abòne yo, pa bliye abòne sou chanèl la si w fèk ap pase. E kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m sa nou panse anba videyo a, epi bay videyo a yon like, epi aktive klòch notifikasyon an chak fwa ke m lage yon videyo pou nou kapab jwenn li. So, mwen renmen nou anpil e mèsi avèk nou tout. E.